Cheri, di m non, ki pi gwo rèv ou nan lavi? Wi, cheri, pi gwo rèv mwen. Ou wè jodi an, misye pral kraze peyi. M ta renmen tankou m. Nan 3 jou wi, men, bon, met misye kanpe. Bon, misye pa gen berè, misye fè erè. Misye fè erè, se yon Nijerian misye ye, misye fè erè, misye pa gen berè. Men misye wi, men mwen wi. Men misye, men mwen! Konprann? Men mwen, ki fè m pa 100% kote w maten an la? A pa moun ap vin di e dyòlè a. Moun ap di dyòlè a, l ap pale bay li pa bezwen. Si se pa Louis Vuitton, Louis Vuitton sa k nan pye m nan la, nenpòt zòn ki gen pwoblèm nan peyi a la, m ka annik rele m voye m debloke yo. Chak mande moun yo mande, epi m pran kòb la, m ap bati fòtin mwen chak maten. M vin pran pòz m ap fè emisyon pou pèp la, epi m ap anrichi pòch mwen. M ap pase peyi a lan kaka pandan m ap milyonè, epi tout moun ap redwi an chen, epi mwen m ap milyonè. Mesye mwen, m ta renmen fè. Yon pwomès de kanpay, m te di menm lè m monte 14 me m pral 7 fevriye. Donk 7 fevriye m prale, se pa tankou m ta di w lè m ap sot lakay mwen m ta met kle anba pòt la epi jan l pase l pase. M pa ka fè sa. Responsabilite mwen se pou nou remèt pouvwa a yon prezidan eli. Mèsi anpil. E si pa gen prezidan ki eli prezidan? E si pa gen prezidan ki eli prezidan? Si pa gen ki eli, m ap ba w pòs la. Bay moto, bay machin, chak jou pwogram, fè plizyè kanaval. Epi, kòb petwo a pèdi. Peyi a menm bandi fin pran tout kò peyi a. Aprè m ta renmen tankou. Avan 18 novanm 2021, fòs revolisyonè G9 la an fanmi e alye deside fè yon trèv refleksyon. M ap goumen pou revolisyon. Revolisyon pa janm ka fèt, peyi ap kraze e m se revolisyonè. Twazyèmman, m ta renmen tankou. Yeah, epi tout moun ap swiv Promo 509. Yeah, Promo 509. W ap swiv. W ap jwenn bèl bagay sou li, bèl enfo, tout sa k ap pase, w ap jwenn tout pandan fòk. Izo 509, atis la peyi a. Twazyèmman, m ta renmen tankou. M ap salye tout pèp ayisyen sou ti odyo sa m pral fè la. M panse konprann nou ka fè yon ti analiz avè m. Twazyèmman, m ta renmen tankou. E m ap salye tout moun, m ap di bonjou, bonswa. E m ap salye tout moun. Non pa m se Pisla. M gen nimewo telefòn mwen. Twazyèmman, m ta renmen tankou. Pa jwe misye. Kafou m ap janbe m p ap jwe. Nèg mwen yo dyab la wi m pa lave mwen. M pa jwe mesye. E kafou m ap janbe m pa jwe. Bawon plèn m pa jwe. Twazyèmman, m ta renmen tankou. Mwen menm ki te konn fè a, ke m toujou la pou fè e m ka defèt tou. Paw kont, m ap raple tout mesye yo pou yo aprann sonje ke mwen o nivo Palè Nasyonal, mwen o nivo Laprimati, mwen o nivo la Direction Centrale de la Police Judiciaire, mwen o nivo le DG, mwen o nivo lè direksyon depatmanto, mwen o nivo de tou lè komisarya. M se ayisyen, peyi ap kraze epi m pa janm wè sa. Depi m gen zam, m sèl wa, piga moun pale avè m. Se sa m ta renmen, m ta renmen tankou. Non Ayiti pi bon. E ane pwochèn nan gen anpil efò pou nou fè pou ke Ayiti pi bon nan ane 2013 lan paske, 2012 lan paske sa l te ye an ane 2011. M ap dirije yon peyi, l ap kraze. M pa ka al oken kote, pou m al yon kote se lan kouri. Depi m dirije sèlman m santi m alèz. M ta renmen tankou. Rete nan lari. Pou nou pa kite yo mete Jovenel prezidan nan kondisyon yo vle mete l la, nou ta prefere kraze peyi a nèt. Sa k ap pase o nivo de komin Gresye, yo boule machin nan, yo boule tout bagay, tout bagay nèt yo boule tout bagay Gresye nèt men yo. Men yo. Sa k ap pase nan komin Gresye kounye a la, nan moman an la, kounye a sa k pase, pèp la pran nan daso, nèg yo boule meri a nèt. Barikad nou se avni nou, fò anpil tan ap di jenès la barikad nou se avni nou, nou pa ka kite peyi a konsa, boule kawotchou, boule kay, kraze vit machin, epi Pouvwa la annik anlè. Epi lè pouvwa m fin anlè a, epi sa w tande a la, m tou bliye pèp la, m tou bliye si m te konn mache ansanm avè l. Epi sa w tande a, pou yo veye m, pou y al bat mwen nan restoran an, anndan otèl la. Mwen m ta renmen ye. E si m te fi tou, m t ap renmen tankou. To Jackson Memorial Hospital. Most people who are watching, who will watch this, To be a nurse who inspired her to finally eat. If he was alive, what he would wanted me to do right now? To keep falling down that hole? Nice to see you. Nice to see you too. It had been more than Along with that. I passed a week, a whole week, without sleeping, without eating, only drinking water. Bullet that I received, I lost the elbow, so that doesn't exist anymore. Martine Moise describing her injuries. Here also is broken. Also is broken, so they couldn't put them together. Yo tiye mari m devan m anndan kay la. Aprè sa, yo ban m 8 katouch. Yo ban m 8 katouch sou 3 jou. M ba yo lanmen byen prese a yon minis. M santi m gen fòs. Aprè m fin pran 8 katouch la, e lè a m gen fòs. M santi m gen plis fòs. Si m te yon fanm, m ta renmen tankou. Men kòm m pa fanm, m reziye m. M oblije asepte l jan l ye a. Epi tou, m ta renmen tankou. Bon banm di nou, poukisa nou pat pè 4 an epi nou pè ti ane a konsa? Hein? Yon ti rès manda. Se sak deranje nou mesye. Mesye fò n pa bliye, map pale avèk nou oligak kowonpi nan peyi sa. Sonje nan kanpay mwen sa m te di, Mwen te di au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Jodi a, m deside pou m kòmanse pale a pèp mwen ankò paske se li yo ki te ban m pouvwa. M gon grenn bòs, men l kanpe devan m nan, pèp ayisyen an. Si w menm, ou ta gen lide pou vin bòs pa m, Al mete w nan mitan pèp la. Ou pap ka bòs mwen paske prezidan sa jodi a koke nan gòj ou a, li pa gen bòs, li gon grenn bòs pèp ayisyen. M ap site non 11 fanmi, jiskaske 11 fanmi yo touye m, pèp la pa janm konnen yo. Pa fout betize avè m tande! Ou wè ti bonnonm nan soti pou lavi li nou vwè. Men bagay la sot pale nan televizyon an wi. Sa pa soti pete. Bon e fout kochon nou ye. Ou ta renmen ede m avanse, yon sèl fason wap kapab fè sa pou pi fasil, jis abòne a chanèl la epi konsa wap ede m avanse.